Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M ap chante yon ti chante pou nou, epi kon m fini m ap bay esplikasyon de ti chante sa, kèlke mo de apwopo de ti chante sa. Epi mwen envite tout moun tande videyo a, ou kapab bay opinyon ou pa rapò a chante sa, pa rapò a sa k ap pase atravè Ayiti. Dakò? Si w pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Si w pa voye Jovenel ale, n ap mouri, wo. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri, wo. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Èske nou sonje ti chante sa lè pèp la t ap chante, yo te pran lari, konbyen de mil, konbyen de mil moun, bon, e ki te pran lari t ap di si yo pa voye Jovenel ale y ap mouri. Jodi a, nou wè ke Jovenel Moïse ale. Yo te vle pou l ale, l ale nan peyi tèt san chapo. Men, nou te konn wè pèp la pran lari. E pastè te konn pran lari avèk anpil moun. Nou te konn wè Moïse Jean Charles, Don Kato, Evallière Beauplan, Youri Latortue, tout mafya sa yo te konn ap pran lari pou ap mande pou Jovenel ale. André Michel, yo te di depi Jovenel Moïse ale pou 1, pou 2 peyi ap chanje. Men ou menm ki te konn pran lari, ou te konn ap di si w pa voye Jovenel Moïse ale, n ap mouri. Jounen jodi a, bandi pran peyi a. Ou kite kay ou, w ap dòmi nan lari, gen yo kidnape, gen yo vyole, gen ki mouri. Ou t ap di w ap mouri, se Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Ebyen kounye a se pou solisyon an pote. M pa janm tande kounye a nou pran lari. Sa k fè m pa tande Moïse Jean Charles pran lari avèk nou, Evallière Beauplan, Don Kato, Youri Latortue, André Michel, pou yo pran lari avèk nou, pou y ap di nou, e bon, kounye a, nou mete koulèv 7 tèt sa, nèg 9 tèt yo, an nou mete yo atè paske pa gen anyen k ap rezoud. Kounye a, sa vle di se Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Ebyen, kounye a nou jwenn solisyon. Ebyen, lòske nou jwenn solisyon, nou pa ka di n ap dòmi nan lari. Yo pa ka ap kraze kay nou, bandi pa ka mete nou deyò, paske solisyon an se te, solisyon an se te kiyès? Solisyon an se te, solisyon an se te, men pwoblèm nan se te Jovenel Moïse. Sa vle di Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Kounye a peyi a dous, m pa tande okenn pastè ki pran lari jan yo t ap pran lari ak fidèl yo, m pa tande Moïse Jean Charles l ap benyen avèk nèg 9 tèt yo, m pa tande Evallière Beauplan, Don Kato, Youri Latortue, m pa tande André Michel, anpil vakabon ki te konn ap di depi Jovenel ale peyi ap dous. Èske peyi a dous? Nou menm ki t ap di voye ale, si l pa ale n ap mouri, kounye a, se kounye a n ap mouri. Se sa nou te di a n ap peye. Se sa nou te fè a n ap peye. N ap peye sa paske nou te vle pou l ale, nou te vle pou yo tiye li, yo tiye li. Kounye a peyi a dous kon siwo. Kon siwo myèl peyi a dous. Si w pa voye Jovenel Moïse ale, n ap mouri, kounye a n ap viv. N ap viv byen, n ap viv byen. Tout bagay alèz pou nou. Se Jovenel, se Jojo ki te pwoblèm nan, kounye a nou jwenn solisyon. M swete nou pran tèt nou, pa kite politisyen sal sa yo fè nou fè tenten, pou n ka gen yon lòt vizyon, pou n pran konsyans. Se pa voye ale a, e ap kite nèg yo plen pòch yo epi y ap fè nou fè tenten. An nou pote yon chanjman, an nou louvri zye nou pou n konnen ki moun k ap dirije nou, pou n konnen ki moun k ap fè nou fè tenten, pou n pa fè nenpòt tenten pou tenten. Bondye beni nou, m swete nou pote yon chanjman atravè Ayiti, pa kraze brize, pa mete dife, pa boule, pa voye, louvri zye nou wè ki moun k ap travay pou nou. Èske nou wè André Michel se yon moun k ap travay pou avansman peyi Dayiti? Don Kato, Evallière Beauplan, Youri Latortue, anpil vakabon, di ki avoka pèp la, Moïse Jean Charles k ap kraze, di kraze Ayiti la rekonstwi li. Men Ayiti ap kraze vre. Enben, antouka, n ap swiv, n ap pote lòt bagay pou ou. E ou kapab kòmante, pataje pou di kòman ou konprann sa k ap pase Ayiti a. Èske se Jovenel Moïse ki koz bandi ap mete moun Ayiti pou pran kay yo, pou mete yo dòmi nan lari? Kòm se li ki te pwoblèm nan, èske se yon solisyon kounye a? Mèsi, bye, Bondye beni nou, bòn jounen. Nou envite w pataje, kòmante, like pou nou kapab pote plis bagay pou ou toujou. Bondye beni w.